Bonjou konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Mezanmi fò m di nou byen, videyo m pou nou jodi a, mwen vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. E sa ke m pral di yo la, nou pa ka pa konnen yo, paske yo vrèman enpòtan. Men ki jan de prekosyon pou n ka pran lè nou apèn rive Meksiko. Ou di mwen si n ap viv nan peyi a deja, pou imigrasyon pa arete nou, mete nou nan prizon e pafwa menm depòte nou, voye nou Ayiti. M ap mande w tanpri, ou menm k ap gade videyo sa silvouplè, abòne a paj la pou w ka sipòte travay la. Ede m pataje videyo a, kite yon like pou nou. Chak fwa ou abòne a paj mwen an, ou fè kè m kontan, ou ban m plis fòs pou m ka toujou kontinye travay pou ou. Mezanmi fò m di nou byen, jodi a m pa vin fè kè okenn moun sote. Men mwen vin bay yon ti konsèy avèk kèk konpatriyòt mwen, paske mwen konnen kòman bagay la ye. Sitou pou moun ki pran wout a pye yo pou vini isit Meksiko. Bon, pou moun ki vini nan avyon yo, se pa yon gwo pwoblèm paske yo menm yo pa rive ilegal. Depi lè yo pase nan èpòt la, imigrasyon ba yo yon so pou 6 mwa. Sa vle di, menm lè yo rive, yo gen aksè pou yo ka fè tramite yo, yo pa ilegal nan peyi a. Men pou yon moun ki fè wout a pye a, depi ou rive sou teritwa meksiken nan deja, ou ilegal. Sa vle di, premye bagay ou sipoze fè, mwen toujou pale sa nan videyo m yo, ke m fè yo. Ou sipoze ale nan komal la. Depi menm jou ou rive a, depi ou rive bonè, ale nan komal la pou ka fè konnen ke ou nan peyi a. Pafwa lè ou rive nan komal la, nan menm jou a, y ap ba ou yon pwotokòl. E sitou, sa pral depan de si gen anpil moun tou, yo gen dwa pa ba ou pwotokòl la nan menm jou a. Yo gen dwa di w bon, tounen apre 8 jou ou di mwens 15 jou. Apre 8 jou a, y ap ba w yon pwotokòl. Apre, ak pwotokòl sa yo ba w la, ou kòmanse gen aksè pou ka sikile nan Tapachula de Chiapas la. Menm lè imigrasyon wè ou, lè l mande w papye ou, w ap rale pwotokòl la, w ap ba li l. Sa vle di ou p ap gen pwoblèm, yo p ap arete w. Men si ke ou pa gen anyen nan men w, monchè, bagay la p ap dous pou ou. Y ap arete w, y ap mete w nan prizon. Men gen de pafwa lè yo arete moun mete yo nan prizon konsa, yo gen dwa fè w fè yon 8 jou, apre sa yo lage w. Y ap ba w yon lèt, y ap pou 45 jou, y ap di w degaje w kite peyi a. Men pa fòseman lè w wè yo ba w lèt sa, sa vle di pou kite peyi a vre. Ou ka toujou kontinye fè tramite w. E si devenn pou ou tou, yo ta pran w mete w nan prizon, ta gen yon kont nan prizon sa, ta gen kèk Ayisyen ki goumen, mezanmi, yo gen dwa tou depòte nou, voye nou Ayiti. Mezanmi, bagay la pa dous. M konnen kòman sa ye. Imajine w pran wout a pye sa, ou fè yon mwa edmi, 2 mwa ap mache, 2 mwa nan wout. Panse 2, 3, 4 mil dola pou w ka rive isit la. Lè w gade, ou wè imigrasyon depòte w voye w Ayiti. M pa bezwen konnen kòman sa p ap dous pou ou. Mezanmi, fò n pa fè neglijans. Depi n rive, premye bagay pou nou fè, ale nan komal la pou n ka gen papye pwotokòl nou. E lè nou fin gen pwotokòl la, touswit, regle afè ti kat, ti kanè 1 an nou. Depi n gen ti kanè tanporè a, nou gen aksè pou n ka sikile andedan Meksik la san pwoblèm. Menm lè imigrasyon wè nou, yo pa ka fè nou anyen, anyen ankò. Lòt bagay pou nou pa fè lè nou apèn rive nan peyi ankò. Mezanmi, mwen konnen kòman peyi sa ye. Men imajine w te Chili, ou te 4 an, 5 an san papye. Ou rive isit o Meksiko, depi lè ou rive a, yo pa egzije pou bay okenn dokiman. Depi mwens ke 2 mwa edmi a 3 mwa, yo deja ba w papye. Kisa nou gen nou pa ka tann? Mezanmi, pa ale, pa achte ti kat nan men Afriken yo pou n ka tante ale nan fwontyè yo. Si yo rankontre nou, yo wè ti kat la nan men nou, imigrasyon ap pran nou, y ap mete nou nan prizon, yo ka depòte nou. Mezanmi, pran pasyans. Ou pa ka fin depanse tout kòb sa pou w pa ka pran pasyans tann yon ti 4 mwa. Omwen tann 4 mwa. Bagay la pa fasil pou nou. Mezanmi, pran pasyans, toujou fè tout sa ke m di yo. M ap mande w tanpri, ou menm k ap gade videyo sa, ede m pataje l, e pataje l nan gwoup pou plis Ayisyen ka wè.